Bonswa, bonswa, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Bonswa avèk tout fanatik Widnerson Tube. Jodi a nou vin avèk yon bèl nouvèl videyo pou tout fanatik nou yo, pou tout youtubè yo. Mezanmi, jodi a mwen vin pale nou kòman pou nou tire dwa dotè sou tout videyo nou. Imedyatman ke YouTube di nou nou gen dwa dotè sou videyo nou, men kijan pou nou fè pou nou retire dwa dotè sa. Men ak yon kondisyon, genyen dwa dotè, genyen ki ka koupe, genyen konsa tou, senpman siprime videyo a. Bon, pou m ale byen rapid avèk nou, nou prale nan Google Chrome. N ap moute nan Google Chrome. N ap moute nan Google Chrome, nou pral nan fòmasyon. M ap peze 3 ti pwen sa ki anlè a. M ap peze sa vizyon. Imedyatman ki rele moute, m ap ale, m ap ale, m ap ale. Se yon bagay ki trè fasil timoun. Nou prale. Nou prale la kote nou gen ti foto nou an. Nou prale. Jis an nou swiv avèk mwen. An nou swiv. La, imedyatman ke ou rive, ou prale la nan YouTube Studio. Imedyatman ke ou klike nan YouTube Studio, l ap ba w tout aparèy yo pou fè travay ou bezwen fè a. Ann ale, ann ale timoun, ann ale. Nou prale la, swiv mwen. La li ba w tout lis videyo w yo, tout lis videyo ou pataje sou YouTube yo. La nou prale pou nou wè sa ki gen reklamasyon an. Nou prale la. Imedyatman ke li rive, w ap wè tout sa ki gen reklamasyon yo, l ap di w li. Mwen menm videyo pa m, telefòn pa m nan, li an espanyòl. N ap wè tout sa k make yo. N ap wè tout sa k pa gen yo, m ap avèti nou. Donk gen premye videyo a la, li te genyen, mwen apèn koupe l, mwen apèn retire li avèk 10 minit, li rete avèk sèlman 3 minit. Sa vle di ke videyo a imedyatman ke li gen anpil sou li, li p ap rete, li p ap rete konsa tou ka siprime nèt. Donk gen dezyèm an la, YouTube di nou wi, li gen reklamasyon sou li. Ebyen pou nou ale kote nou bezwen ale a, kote nou bezwen rive a, n ap kòmanse ladan l. Nou antre ladan l, li di vèyè le detay, nou antre ladan l. Nou prale, nou prale. La video sa, YouTube di, no se puede monetizar el video. A di video sa, li pa ka monetize. Sa vle di ke mwen, mwen pral gade èske mwen ka koupe video sa, ou di mwens, si li pa ka koupe, m ap siprime l, a vle di ke m ap delete video sa, paske si l pa anpil, video sa di mwen pa anpil, imedyatman ke mwen retire premye moso a, mwen vin retire dezyèm moso a, la li tou fini. Men imedyatman ke mwen bezwen moutre w kòman pou fè l, mwen chwazi fè l. Sa vle di ke video sa, li gen twòp bagay sou li, mwen pa ka koupe l ankò. Men m ap jis moutre w kòman pou fè. La, li moutre w kòlta. A di ke li di pou kòlta, ou di mwens pou koupe. A di ke men kisa m fè. Koupe a, se li ki kòlta toujou. Mwen klike sou li. Sa vle di ke m ap koupe l. La, li moutre w video a gen 3 minit 2 segond. Sa vle di ke reklamasyon li genyen sou li an, li dire 14 segond. La, tiempo inicial la dire 19 segond. Sa vle di ke sa m pral koupe a, l ap pran 1 minit 19 segond. Ebyen timoun, pou nou ale byen rapid, kisa nou fè pou m ka montre nou, men videyo a imedyatman ki fin koupe l, mwen gen yon lòt ankò ki sou li ankò, pou mwen koupe l, a di ke mwen p ap gen rete nan videyo ankò. Jis sa pa pwoblèm, m ap fè l, m ap koupe l pou m ka montre kòman pou nou fè l. Men se pa yon videyo m ap gen rete ankò, l ap tou fini. La, mwen fè kontinye. Ann ale timoun, mwen fè kontinye, apre sa mwen fè kòlta l. Nou prale, nou prale timoun. La, se elanse el kontal. A di ke la, l ap mache. Sa m di w, l ap mache, nou prale, nou prale, nou pral gade pou nou wè. L ap mache toujou, m voye l ale, men li toujou ap mache. Nou prale timoun. Nou prale. Nou prale videyo sa, mwen te genyen, kote nou wè ti kwa wouj lan, e li te gen reklamasyon sou li, mwen koupe reklamasyon an, men videyo sa, pyès moun pa ka wè l ankò. La, nou prale, videyo sa ankò mwen genyen, li gen reklamasyon sou li. Nou prale. Sa vle di ke pifò videyo m yo gen reklamasyon. Videyo sa, jis yon mizik mwen te telechaje pandan mwen ap travay li. Wè, pandan m ap travay li, videyo sa, YouTube pa ban m kote pou mwen koupe l. Ok, mwen fè yon bagay ki trè senp. Nou prale. Eskize m, eskize m, eskize m, fanmi m yo, eskize m. Eskize m. Ok. La, videyo sa, videyo sa, menm ke mwen ta monetize chanèl mwen an, videyo sa pa ka monetize ankò paske YouTube di m no puede monetizar el video, sa vle di ke videyo sa pa ka monetize ankò timoun. Sof ke mwen koupe l paske l ap tou ale nèt. E mwen gen anpil view sou li, mwen pa ka fè anyen avè l, senpman mwen jis kite l sou chanèl la. Byen timoun, se konsa, jan w wè m di w lan, e se konsa pou nou gade si nou genyen reklamasyon sou videyo nou. Se yon bagay ki trè fasil, ki trè senp timoun. La nou pral gade pou nou wè, mwen te gen 2, mwen te genyen 2 ladan l. Kounye a mwen gentan koupe yonn, èske l gentan fini? Èske l gentan fini? E si l gentan fini, n ap wè. Bon. Jiska no jou, li poko fini timoun. Sa vle di ke la, mwen jis pa ka rete ankò. E se konsa, jan w wè m di nou an, videyo a, se konsa li ye. Imedyatman ke nou bezwen retire l, mwen jis moutre nou kòman pou nou retire l. Mwen menm mwen fè l, e mwen fè l jis l ap mache. Konprann? L ap mache. La, yo di m, e corta en kou, sa vle di ke l ap mache timoun, sa vle di ke li dire 3 minit e 2 segond, imedyatman ke mwen koupe l, mwen p ap gen rete ankò, se kòmsi yon videyo mwen anile sou chanèl mwen an. Se kòmsi yon videyo mwen anile sou chanèl mwen an. Men jis mwen chwazi fè l, se pou m te ka montre nou kòman. Wè la, li gentan fini. Li gentan fini la. Kounye a mwen rete yon sèl. Mwen rete yon sèl. Sa mwen rete a, sa vle di ke videyo a vin desann avèk 2 minit 2 segond. Mwen pral montre nou, si nou konn se manti, mwen pral montre nou. M ap tounen ladan l ankò. An nou swiv, an nou swiv timoun. La, mwen tounen ladan l ankò. Brèf, la mwen pase pou dezyèm nan. Cortar. Li pral di w konbyen k ap rete. Kontinye. La, videyo a ka rete senpman yon minit pou pi piti. Byen, se konsa timoun, se konsa mwen te jis pase ban nou ti videyo a. Mwen panse ke n ap jwenn yon lòt ti videyo nan semèn k ap vini an, si Bondye prete nou lavi. Mèsi avèk nou tout ki abòne avèk chanèl sa a, Wednerson Tube, e sa ki poko fè l, m ap di nou prese, prese al fè l, paske pou nou pa rate anpil bagay, peze ti klòch. Baw, mèsi anpil, mèsi anpil ak tout moun, ak tout moun ki pataje videyo mwen yo e ki like, mèsi anpil, nou p ap regrèt sa, mèsi anpil.